Maten m pa pran la menm non menn. Ah, monchè menn. Ah! Mesye, kòman nou chita konsa? Ah, nou poze, mal konprann. Ah, jan m wè nou chita la, lè boule m nou grangou, bouch nou blanch. Ah, kòmsi w te konnen mal konprann. Eh, enben, men sovè a, wi. Je suis le sauveur! Ok. M gen de pen la, mesye. Ah non, bagay, lavi pa fasil konsa, mesye. Pa gen pwoblèm, m ap ban nou pen an. Men, m ap poze nou de kesyon, depi nou reponn li, m tou ban nou l. Ah, pa gen pwoblèm, mal konprann. Ok. Nou pati. Premye kesyon an, èske lè Jezi te fèt, li te kriye? Ah, m bwè pwa, mal konprann. Ou bwè pwa? Ah, m bwè pwa. Ok. Si gen youn nan nou la, ki te di Desalin menm bonjou anvan l mouri, m ban nou pen an. Ah, mal konprann, kòm se vle pa vle, ban nou pen an, mal konprann. Kòman vle pa vle a? Ah, vle pa vle. Bon, ok, dènye, dènye bagay. Nou mèt kanpe, yon kous. Ah, pa gen pwoblèm. Yon kous, yon kous. Nou pare? Ah, nou pare. Ok. Kous la senp. M ap konte rive sou 4 nou, epi n ap kouri. 1, 2, 3. Men sèlman moun ki deplase anvan, li pèdi. 4. Ah, mal konprann, e nou genyen, e nou genyen, e nou genyen. Gade nèg mesye. Mwen genyen, mwen genyen. Nou genlè pa tande sa m te di. M di konsa, nenpòt nèg ki deplase anvan li pèdi. Nou tou de pèdi paske nou deplase ansanm. Nou pa, nou tou de pèdi. Mesye, antouka, m pa ka fè anyen pou nou, men wè, nou pèdi, nou pèdi, nou pèdi. Ah, John, nou mele. Nou pèdi, m ale. Ah, mal konprann, ou pa ka fè konsa, mal konprann. Ah, mal konprann.